Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan nouvo videyo jodi a. Byenvini sou chanèl JNJ Family e byenvini sou chanèl Junie La Bella. Ok, so, anvan m ale pi lwen, m ap salye tout moun ki pral gade videyo sa. E m ap salye tout fanatik mwen yo nèt an jeneral. E m ap pwofite di nou, pa bliye, si w fenk vini sou chanèl sa, mwen di w byenveni, e ou menm tou, si w poko vini sou chanèl sa, men ou gade videyo m yo, m ap di w sa w ap tann ki fè w poko abòne. Abòne, peze ti klòch la pou pa rate okenn nan videyo ke nou pral poste pou nou yo, ok? So guys, anvan m ale pi lwen nan videyo a, se premye jou, like, premye fwa mwen mete perik konsa, perik ki gen devan oubyen perik ki kout konsa, ok? M pa janm mete perik konsa nan lavi m. So m te di m ap fè yon ti eseye epi m ap fè yon videyo avè l. Men pou mwen menm, m pa tèlman renmen l. Ok, m pa tèlman renmen l, m pa tèlman renmen l, m pa tèlman renmen l. Ok, so pa bliye m di w anvan w ale abòne, pataje chanèl la pou yon fanmi w, yon zanmi w, mennaj ou, mari w, boubout ou, anmoure w konn di, grann mwen konn di, pou yo ka wè chanèl sa, pou yo ka abòne, pou fanmi an ka pi grandi. Ok, jan nou ka wè nan tit la, videyo m pote pou nou jodi a, se kijan anbasad te manke fè nou pèdi 3 zan. Like, yo te manke fè nou pèdi 3 zan nan, m pa konn kijan m ta eksplike sa, men yo manke fè n pèdi 3 zan. Kijan? Pèdi 3 zan nan lavi n? Non. Pa sa pa bon. Yo jis manke fè nou gaspiye 3 zan. Yo manke fè n gaspiye 3 zan. Ok, so m pote 2 story time pou nou an 1 pati. So, dezyèm pati a se kijan paran Gabriel te act, jan yo te reyaji lè nou te di yo ke, lè nou te di yo ke mwen ap tann dezyèm timoun nan, ok? Nou pote yon videyo pou nou di yo kijan yo te reyaji. So, m ap kite w gade ti intro a epi m ap tounen back. M tounen back. Ki, m pa konnen ki istwa m ta kòmanse anvan. Si se anbasad la oubyen jan manman Gabriel te reyaji. M panse m ap kòmanse avèk jan paran Gabriel te reyaji, ok? Jan nou konnen deja, mwen ansent, and then, lè m te vin konnen ke m te ansent, Gabriel te gentan konn sa, so m pa t ka fè l okenn sipriz, li te gentan konnen ke m te ansent, epi apre sa, apre kèk jou, li te di, paske manman l se yon doktè, li di, manman l gendwa pral sispèk, nou pa bezwen kite yo, se yo ki sispèk nou, ann di yo sa. Ok, li te prepare pou li soti al nan yon dine avèk yo, pou nou al manje avè yo, men apre sa, ou konnen avèk bagay covid la, nou pa t ka soti. Nou pa t ka soti paske manman l, kote manman l t ap travay la, te gen anpil moun ki te vin malad, epi li te deside pou l di yo sa, anlè a. Nou ret anba, yo ret anlè. Epi, yon jou, yon jou swa vè 7 è, ya vè 7 è, pandan nou tout te chita nan chanm kanape, Gabriel pa t deside pou l te di yo sa paske li te ti jan pè. Li pa t deside pou l di yo sa, li te, lè m di pè, se pa pè pou sa yo pral di non. Li ti jan, Gabriel se yon moun ki timid. Ok, li ti jan timid. Ok, li te ti jan pè, li pa t vle di yo sa, men m te di fòk nou di yo sa paske ou konnen manman w li pral wè e li pral di kijan fè nou kite l wè nou pa di l sa. Ok, epi nou tout te chita nan kanape a paske kanape a gran anpil. E nou tout te chita, tout moun nèt, tout moun, nou toule 9 te chita. Epi, m t ap gade Gabriel, Gabriel t ap gade m. M t ap gade Gabriel, Gabriel t ap gade m. M t ap gade l, li t ap gade m. M t ap gade l, li t ap gade m. And then, Juju ap suspect leve. M t ap gade l, li t ap gade m. And then, pandan l ap gade m konsa, papa l sispèk. Papa l sispèk, papa l di, depi y ap gade lòt konsa, yo gen yon bagay pou yo di l. Li pa di n sa non, men nou konprann ke se sa li panse. Se sa, jan l gade nou an, l ap griyen dan l. Manman l sispèk tou, men yo pa t janm sispèk ke se yon bagay konsa nou pral di. Men manman Gabriel te toujou di m, e li te di, lè w, li pa t toujou di m non, men li te toujou, li konn di m, lè w fè yon timoun, lè w pa rete 5 an pou fè yon lòt, li toujou mye. Men nou pa t chache fè yon lòt, ok? Nou pa t chache fè yon lòt. Lè yon lòt tonbe, nou oblije pran l. Nou pa oblije, nou pran l, paske se pitit nou, se nou ki fè dezòd nou. Ok? Nou pa ka kite that mess behind. This mess or whatever. Ok guys, ann focus sou story time nan. Epi, lè nou wè yo sispèk, epi Gabriel kòmanse, paske m p ap kòmanse. Gabriel kòmanse, li di, guys, I have something to tell you. And then, mwen gen yon bagay pou m di w. Papa l di, epi lè Gabriel di, m gen yon bagay pou m di w. Paske DJ Hot Sauce te gentan konnen, menm jou nou konnen an, nou di DJ Hot Sauce sa. DJ Hot Sauce te di, oh, fò n di abòne yo sa, li cho! Li di, oh, fò n di abòne yo sa, fò n al di manmi ak papi sa. Kounye a nou te di non, n ap ret tann. Epi, lè papi, lè Gabriel di, guys, m gen yon bagay pou m di nou. Epi, papi, papa Gabriel di konsa, You guys expecting babies? Like, li di, n ap tann yon lòt timoun? Kounye a nou ri. Li di, oh, okay, that's fine. Epi, manman Gabriel di, manman Gabriel, yo, youn ladan yo pa janm pa t mal reyaji. Yo di, ok, papa Gabriel di li te gentan panse sa, li te gentan sispèk sa, paske li wè m toujou, m ti jan malad. Manman di li te gentan sispèk sa tou. And then yo di, ok, that's fine. So, nou pral kòmanse, yo eksplike nou kijan lè w gen yon timoun avèk lè w pral gen de timoun, se de bagay diferan, ou pral oblije, ou pral gen plis bagay nan men w pou w fè. Kòmsi ou pral gen plis bagay nan men w, yo gentan di Gabriel, ou p ap ka jwe anpil ankò, kounye a fò w travay di, e ou menm tou Junior, ou pral travay di paske de timoun, pa yon, yo ban nou konsèy, ok? Yo ban nou konsèy, yo pale avèk nou, yo gentan ap fè plan pou kote ti, pou, kòmsi, room nou pral fè pou timoun nan. Yo te byen reyaji e m di yo mèsi. E si yo pral gade videyo sa, m renmen nou anpil. Mwah! Kounye a nou pral rantre nan story time anbasad la, ok? So yeah guys. Nou te al nan anbasad, m te al nan anbasad deja pou m te ka, lè sa m te fiyanse a Gabriel, nou pa t konnen si lè w fiyanse a moun nan ou jwenn viza pi rapid. Ok, m te al nan anbasad pou yon lòt bagay ki pa t viza fiyansay, ok? M te ale pou yon lòt bagay, men m te deja ansent. Kòmsi pou viza touris. E sa m sonje. Ok, m te ale, epi lè m rive, yo ban m refi. Yo di m non, m p ap ka, m p ap ka bagay. Epi papa Gabriel di, si yo ban m refi pou sa, nou pral fè yon lòt taktik. Nou pral chache yon lòt jan pou n ale. Epi nou ranpli tout fòmila yo te ban nou, nou fè yon pil bagay, pil papye. Nou konnen, nou konnen, moun ki al anbasad deja konnen kijan bagay sa yo mache. Yo ba w pil papye pou ranpli, epi yo fè w mache a lajan w tou, tou peye, tou ba w papye, tout bagay sa yo. Ok, nou konnen kijan tout bagay sa yo, yo mache. Nou konn kijan bagay anbasad sa yo mache, nou konnen se pil papye yo ba ou, pil bagay pou fè, pil tenten papye yo pa, kèk fwa yo remèt ou pil lo papye ou te bay la pou al lakay ou, ou pa konn sa w pral fè avè l, ok. So lè nou ale, yo ban nou entèvyou, nou ale, yo ban nou entèvyou granm maten, nou leve 5 è di maten n ale. Lè nou rive, epi yo kòmanse, yo mande n paspò, yo kòmanse fè sa yo ap fè anndan ou pa konnen. Epi lè yo fini, lè n rive nan fenèt la, lè yo rele n, lè n rive nan fenèt la, yo di n konsa ke sorry, pou sa nou aplike a, li p ap ka, li p ap ka, li p ap ka fèt paske Gabriel pa gen 21 an. Lè sa m panse Gabriel te gen 18 an oubyen 19 an. M panse 18 oubyen 19. M pa sonje, men m panse 19. Yo di n dezole pou sa nou aplike a, li p ap ka, li p ap mache paske Gabriel pa gen 21 an. Se lè w gen 21 an, ou ka fè sa. Kounye a, papa Gabriel se yon moun, li toutan sou entènèt ap chache bagay. Kounye a, nou fache paske nou gentan depanse lajan e nou gentan pèdi tout tan sa. Sa vle di yo t ap eseye gade pou yo wè si m te ka vin akouche isi. Kòmsi m pa t ap gentan akouche Ayiti, m t ap gentan vin akouche isi. Yo di, non, nou p ap kapab paske yo, pou some reason, yo di ke fòk Gabriel gen 21 an pou l antre, pou l rantre isi. And then, nou ale, epi papa Gabriel te la, li te ede n anpil nan bagay sa, li ede n, e li ki te chèf, ki te ede n nan fè tout demach nèt. Ok? Kounye a nou ale, nou toule twa soti anndan, nou tris anpil, anpil, lè sa m te ansent. Nou toule twa soti anndan, nou tris anpil, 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 anpil. Epi nou soti pou nou ale. Tout sa k fèt, timoun, se kòmsi m ta di w, Bondye li la. Kòmsi m ta di w, Bondye ap teste w, Bondye ap ba w yon tès pou l wè èske w pase tès sa pou l ka vire nan lòt paj avè w. Epi, lè nou ale, Gabriel fache anpil. Ok, Gabriel fache, lè l rive deyò a, l ap pran telefòn li deyò, paske yo fè w kite telefòn ou deyò. Li rape telefòn li nan men moun yo, li fache anpil. Kounye a, lè nou rive nan machin nan pou nou ale, kounye a, nou kòmanse, papi pran yon ti, li, papi pran yon ti, papa Gabriel pran yon ti tan pou l panse, pou l di èske se vre, pou l fè rechèch sou Google, m pa konnen, pou l fè rechèch sou Google, pou l gade èske fòk ou gen 21 an pou antre fiyanse w Ozetazini. Kounye a, lè l gade, li wè, li di non. Yo di non, e pa vre. Depi w majè, ou ka antre fiyanse w. Kounye a, lè l wè sa, kounye a, Gabriel te di, ann ale, ann ale, li di non, nou pa prale, n ap tounen. Kounye a, nou tounen. Nou te gen randevou a 9 è edmi. M sonje, yo pran nou a 10 è, nou al deyò a, nou fè 11 è, nou rantre a midi. Kòmsi nou rantre, nou tounen, lè nou wè se pa vre, nou tounen a midi, kòmsi pou nou di yo ke se pa vre, sa yo di a se pa vre. Depi w majè ou ka antre moun, pou nou moutre yo, tankou yon kòd penal, m pa konnen, yon lwa ki di sa. E li papa l t ap chèche. Epi lè nou rantre anndan, yo fè nou chita pou 3 zè de tan. Nou antre a midi, nou fè 1 è, 2 zè, 3 zè, 3 zè, yo resi rele nou. Lè yo rele nou, kounye a papa Gabriel avèk Gabriel, yo kite m chita, epi y al montre dam nan ki te di, si w pa gen 21 an, ou pa ka rantre madanm ou, mennaj ou, fiyanse w. Epi lè l montre l, li sezi, l kouri al rele yon lòt. Li kouri al rele yon lòt, epi li di lòt la, m pa konnen, m pa t la, m pa t anndan, kòmsi. L ap pale avèk lòt la, yo pale, yo pale, yo pale, yo pale, apre sa l kouri vin kot Gabriel avèk papa l. Li di, I'm so sorry, dezole anpil, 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 padon, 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 pil padon l ap mande, l ap di eskize m, eskize m, se pa t nan entansyon m pou m te fè sa, eskize m. Kounye a papa Gabriel ap eksplike l tout dwa ke yo genyen antanke li menm pou erè l fè. Yo fè anpil erè. Yo fè anpil erè, ou konprann? Yo fè anpil erè. M t ap gentan vin la, m t ap gentan akouche, tout bagay. Yo fè anpil erè. M fèt an 98, yo mete 88. Sa vle di, tout demach, yo fè n pèdi nenpòt 5 mwa. Ap panse ke n ap fè demach pou mwen, n ap fè demach pou yon lòt moun, paske moun nan te nan 88, mwen m nan 98. Ok? Kounye a, li di, li mande eskiz, kounye a, papa Gabriel ap eksplike l, di l ke sa w fè la, nou gen dwa pou nou ta rele avoka nou, pou avoka ta fè revoke w, men nou p ap fè sa paske nou konnen tout moun fè erè. Kounye a pale, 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 epi Gabriel vin pale anpil avè l, epi lòt moun vin kote yo, moun nan di eskize l, bagay, kòmsi pi gwo moun, pi gwo moun ki an chèf li vin pale, epi yo eseye aranje sa, epi nan menm jou a yo ban tout lòt papye pou nou ranpli, pou nou ka kontinye avèk pasaj sa, ok? So, sa vle di Gabriel te gen 18 an, li t ap fè Gabriel pèdi 19 an, 20 an, 21 an. Tout tan sa n t ap nan Ayiti. Ou konprann sa m di? M pa mwen menm m pa t gen pwoblèm pou m te ret Ayiti paske Ayiti e peyi m. Men imajine w manman Gabriel pa t Ayiti, papa l pa t Ayiti, frè l pa t Ayiti. Pou l fè 3 zan ap Ayiti. E Gabriel pa t ap kite m pandan m gwo vant lan pou l te vin isi. Ou konprann sa vle di li t ap pèdi 3 zan nan lavi l. Si w te renmen ti story time sa, e si w bezwen plis, paske nou bezwen plis. Si w vle konn kijan e kisa k te fè nou te jwenn viza, ekri l nan kòmantè a, m ap fè yon story time avèk Gabriel pou nou. Epi m ap tou di nou sa, demen si Dye ve, nou pral konnen ki bebe m ap fè. Ok, m ap mennen nou avè nou, men nou p ap konnen demen si Dye ve, n ap konnen, nou ka konnen vandredi paske nou pral achte yon bagay pou nou ka fè gender reveal la nan videyo. Ok guys, so mwen renmen nou anpil. Di m si nou vle plis videyo de anbasad. Oubyen ki story time nou bezwen. Epi mwen menm avèk Gabriel, n ap fè story time nan. Ok, so si nou pa wè Gabriel la jodi a, oubyen si nou poko wè prank, nou mèt poze nou tann paske Gabriel pako gen tan. Gabriel pa gen tan, l ap travay pou nou ka prepare pou le bebe. Ok guys, so mwen renmen nou anpil.